sou plas la lòt bò a la? Wi. Ok, sa k ap fèt depi? Anfòm wi, gras a Dye. Ou menm, kijan w ye? La, m kòrèk. M la, m kontan. Se vre? Se pou moun ki pral achte yon bon kay pou mwen. Wi, sa? Wi, poko achte l, men m konnen kanmenm. Oh, ou pa manke gen chans. Wi, mèsi Bondye. Mwen pa chache chans. Hein? E kòmsi la, kiyès moun nan ye, kijan nou rele bagay sa yo, di m byen. Yon patwon anba la. Ah, James! E. Yon bagay ki tonbe wi la. E, comment vas-tu? Comment vas-tu? Anfòm? Oh, jan w fache konsa. Bon, bòs yo rete. Oh, mezanmi, dat ou met bòs ya pa janm bèl jounen pou ta pase non. Pa soti. On ti plezi la. Ok, men kòman w rele menm? Kerline. Wow. Mwen menm se James Celas. James se yon mafya tèt chaje. Non, nou pa mafya. Nou pa mafya. Ki bò w ye? Bon, m ap viv Ozetazini. E kòmsi li pa gen lòt pitit, li pa gen pitit gason bagay sa yo. Li pa gen fanmi, li pa. Konnen. Aprè sa, lè achte kay la pou mwen, m ap konnen si genyen, si pa genyen. Lè achte kay la pou mwen. Ou pa ka antre nan yon fanmi konsa e pou envestige anvan pou l achte kay la pou ou, pou ta, e pou ta fè m antre nan fanmi an tou? Wi, m ap antre, pero depi achte kay pou mwen, kòm m gen kote m pa bezwen a peye kay. Ya, aprè lòt bagay yo, m ap rezoud yo aprè. Ou pa ta ka fè m jwenn yon moun nan patwon sa tou pou l te ka achte yon kay pou mwen tou konnen. Konnen bagay yo pa fasil, bagay yo se regle pou yo regle, pou pale, tout bagay sa yo. Pou nou kontre, pou nou pale, aprè lè m fin fè dilijans yo pou ou, tankou la, lè li fin achte kay la pou mwen, kounya la, lè m konn fanmi l yo, tout bagay sa yo, m ka fè yon ti pas pou ou. Ok. Men e pa fasil non, ou konnen, e pa di ke kado men fo kado non, tankou vann ta vann wi. Kisa? Si m ap chèche yon moun pou ou, e m ap chèche l pou ou, aprè sa dja ou tou, ou p ap ban m anyen li anyen, kisa ou konnen? Ou konnen bagay yo fasil? Non, aprè, kounye a n ap pale, aprè m fin jwenn sa m ap chache a, kounye a la mwen menm menm m pral pale ansanm avèk ou, n ap ou konprann, m ap rekonpanse ou, m ap ba w bagay dèyè. Sè, jodi a la menm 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 menm, kote bab ap soti? Mesi wou, gad sa bab fè m jodi a m ap tann bab. Mesi, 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 mesi. Men nèg yo konnen nou gon kòb k ap tonbe jodi a pou kòb la tonbe, bezwen lajan. M ap gad ki aksyon. Ban m bay bab on kout dyaman pou mwen kote l ye. Wè. Telefòn li fèmen. Men ni, fò m rele Gran Blak mwen. An m bay Gran Blak on kout fil pou m wè kote l ye petèt. Si m rele sa m pa jwenn li. M pran nan cho jodi a wi. Yes. Alò, ou konnen m nouvo nan zòn nan e m te bezwen yon zanmi pou mennen m, pou montre m, ou konprann, zòn nan, fè ti mache avè mwen. Donk m kontan yo konnen tou, en. Bon, Jess, kote w ye? Kot machin ou? Pandan se bezwen mache a pye la. Non, machin mwen la, konprann, machin mwen la, se yon ti pwomennen m t ap fè epi m wè w. Waw. Chache James. Yon moun ou bezwen pou fè yon vire pou de 3 jou pase yon vakans. Non, se pa sa, se pa sa. Nou bezwen moun, nou bezwen moun, se pou nou fè vi, se pou pale. Si w te achte yon liv vyann pa jou oubyen pa semèn, li te ka pi bon. Non, poukisa? Poukisa w di ou ban m parabòl sa a? Lè w achte yon 50 goud, 100 goud, epi bon ke w pa ko gon vyann la ki tout tan. Non, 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 men zafè pa m bezwen. Men zafè pa m bezwen. Ou te di sa pay ou ye? Sa pay. M pa konnen egzakteman sa w wè, sa w panse, èske nou ka zanmi, èske m ka gen nimewo telefòn ou, etsetera. Mwen pa gen telefòn. Sa menm nan sa pa pou mwen. Ou konprann? Ou konnen, si m mache a tout chans mwen, m pa ka nan fè chans mwen kado, kado, e m pwofite chans mwen. M konprann sa w di a, ok. Telefòn m ap sone. Nan nenpòt bagay mache pou nan mwen. Anben ok cheri. Konnen se apèl sou apèl, m pa ka rete kanpe. Anben n a pale kanmenm, m ap tann repons ou. Ok. Ok. Nan wout la wi. Ok. Gade kijan ti dam nan jwenn chans li mesye. Si m te ka jwenn chans mwen konsa tou. Oh! M pral chache wè si m jwenn chans mwen tou. Mezanmi. Antoulèka m ap tann repons nan men l, si l pa ban m repons, m ap gade m wè fò m jwenn chans mwen tou. Genlè e mache l mache twòp, li twò sexy. M sezi papa. Men bagay la. M Lebab m pa jwenn li. M Regranblak m pa jwenn li. E jodi a nou gen randevou avèk chawa mesye. Ok. Kounye a la, sa m pral fè la? Kijan m pral soti devan milyonè a? Men sa m pral fè la tou mwen menm, oblije w konn se mwen ki avoka, epi m ap oblije w fèmen telefòn mwen. M ap fèmen telefòn mwen la, m fèmen telefòn mwen si yo rele m pou yo pa jwenn mwen, y ap konnen yon ti pwoblèm mwen genyen. Bon, e ban m bay yon bwèt la, si m wè si m ka rankontre avèk Bab, pou m konnen sa k ap tonbe. Lesansyèl la se gen nimewo telefòn nan paske m reyèlman bezwen gen yon. M pa gen telefòn non, se sa k fè. M pa, m krent pou m ap pale avèk yon moun mwen gen bezwen sou. Ekoute, ekoute. Avèk tou, e dyaspora yo pa ka aplike tout bagay yo moun gen bezwen. Non, se pa sa le pwoblèm. Ok, se pa sa le pwoblèm. Le pwoblèm se ke fòk nou rete an kontak. Se pa se kòmsi m wè w la epi Men kontak la nan men w. Li menm ki te tonbe a. Oh, ok. Alò, mèsi. Trè byen la. E bon. Hello. A pa son kreyòl ou te ye? Wi. Chante. Kada. Se nan kay. Tou. Ok, mèsi. Ou se ayisyèn nan tou? Wi, ayisyèn mwen ye. Ou pa sanble sa non. Non. Sa w ap ekri la, mesye? Ou rekonèt yon ti patnè k rele Ti Kout? Wi, m raple m de li. Ah, ok, ok. Mwen m se pitit patwon anba a. M pa konnen si w se moun bò isi an, m se moun patwon an bò isi, bò anba a, bò anba a. Wi, patwon sa a, yon patwon trè enpòtan paske gen yon ti dam ki t ap pale m de patwon an pa twò lontan. Se papa m. Ah, ok, ou se pitit patwon an? Ya. Patwon sa yon mistè, m ta renmen rekonèt patwon sa a paske gen anpil moun ki pale de li. Non, m ka fè w rekonèt li, m ka fè w rekonèt li. Depi w. Bonswa. E, sa k ap fèt? Oh. Nèg poze? Kijan w ye? Sa k ap fèt? Anfòm wi, mwen menm. Bon, sa w fè la avèk misye la? Oh, m kanpe la, tou senpleman m t ap pran ti van, m wè misye vin parèt. Jodi a misye yon kontrarite mwen pap ka fè rankont avèk mesye a yo e nèg a te mèt mwen pou kay la men m pap ka jwenn avè yo. M ta dwe resevwa nimewo avoka e m ta rele li pou m ta pran yon lòt randevou paske Moman sa kounye a, m pap kapab. M fè panse. Hello. Bonjou. Bonjou. Alo. Èske se ou menm k avoka a? Alo. Alo. Se domaj. Hello. Èske se avoka a k ap pale avè m? Alo? Pran. Depi w parèt son di mabe kesyon bagay sa yo. E ti dam sa m renmen l. Men m gon ti pwoblèm m pa e. Hey! Ou fè m sezi wi mesye. Non eskize m si tout fwa m ta di w sa, m pap janm di w sa ankò. Men ou fenk rekonèt mwen la kounya la ou pa menm gen yon segond depi w rekonèt mwen. Ou renmen m? Non. Renmen an se yon pwoblèm. Hey! Ok li pa twò fò men te kwè m te di w Se mwen menm ki pou chache figi w. Non, mwen menm. Ou pa menm pale kreyòl byen. Depi talè a m ap tann ou la, ou pa janm vini monchè. Men m te di w, m te di w tann mwen m ap vini. Mesye a pale kreyòl trè byen. Dat n ap pale la e nou. Dyaspora nou ye, lòt bò n soti, kreyòl la pase nan twò a. E vre? Ou ka ban m yon minit non, Denato silvouplè. Ni espanyòl. Ou avèk men e. Mwen avè w, mwen avè w pou m di w yon pawòl. A men wi, a men o. Ou ka eskize m? Non, e Non, non, talè, talè monchè, ou mèt tann. Kite m tande sa l ap di m nan. Ban m chans mwen non m di de mo. Natou reyèlman m renmen w. Di m kisa pou m fè, si se kay pou m achte ba ou, si se machin pou m achte ba ou, pou w apresye m poutèt Non, men mwen m ta, anvan machin nan m ta renmen gen kay paske se machin pou, se kay pou gen anvan w gen machin, ou konprann sa m vle di w la? M ap achte mèb met nan kay yo. E tout bagay, di m, di m kisa pou m fè. M kwè ke yon kay, se dwa pou yon kay gen mèb. Ou konprann? Ou pa ka achte kay ban mwen, anpi kay la, li a vid. E tou nòmal, mwen se kay la m ta bezwen anvan. W ap chwazi ret avè m ladan l? Wi. M kwè sa. Ebyen oke, oke mèsi. E sa m t ap di w sèlman. Ah oke. Dakò. Alo. Èske se ou k avoka a? Èske se ou k avoka a? Enben, oke, dakò, e jodi a nou p ap ka fè rankont la. Nou p ap ka fè rankont la jodi a. N ap pran yon lòt randevou paske m gen yon ti kontrayete, m p ap ka rive jwenn avèk nou. E nou ka eskize m, nou ka eskize m. N ap fè rankont la yon dezyèm fwa. E bat pou jwenn avèk pwopriyetè a. W a fè m konnen kilè nou ka jwenn. Men pou jodi a, m p ap kapab. A eskize m, tande. Oke. Dakò, dakò, dakò. Mèsi anpil. Oke, dakò. Ann fè la. Mèsi. Se sa ankò. Mesye, se fanm sa te mete lage nan kòlèt pou kadèt la? Yeah, non. Bon, mesye te mete kadèt la? Just ou pa t ka ban mwen, just m te chache yon lòt. Sa k ye? Gade, gade ji w. Limyè a pase tou kata kou a. Dyaspora li ye. Li te gon pitit li t ap koze m, kounye a men jwenn mwayen ke l ap viv bagay. Oh, wow. Non, men jan l pale la, se yon moun ki reponn trè byen. Wi, m di w sa, li te gon dyaspora ki t ap koze m, dyaspora t ap ba w konnen. N ap met may a dyaspora. On dirè ke ou genlè dyaspora, ou genlè gen chans a dyaspora yo. Genlè sa. Pase nou jwenn jodi a sou. Ok. Men lè w fache konsa, w pa moun tire. Ok, fwa mwen. Non. Si nou kòmanse antann nou konsa, m panse nou pa ka fache konsa. Dakò. M gentan prèske pa bezwen w ankò non. Nan ki sans? Non, e pa fanm ou t ap chèche pou mwen? Men fanm t ap chèche pou a se li menm menm. Se sa m ap gade la menm, depi m fin wè l la m wè foto a, ou te gentan koze pou mwen? M te gentan pale. Non papa, sa se mwen k pale. Non frè, mwen k pale. Se kòb mwen wi m pral depanse. Bon, ou pa konn koze, ou pa konn pale. On kay, on kay, on kay machin m ofri wi la. Bon, kisa w di? Se kay, se kay m ofri, se machin m ofri. Ah, koze pa w la e kay a machin. Sa m bezwen konnen, sa m bezwen konnen, sa nan pòch mwen k pale papa. Si se konsa, si se kay w ap ofri, machin w ap ofri li, ou pa gen kanpe. Se mwen ki pou ka koze pou ou, pale pou ou, pou m mete nan tèt li, pou l antre nan santiman li pou l renmen. Se pa w kay machin w ap ba li, sa pa itil li anyen. Ou ka fin ba l kay machin, ou pa ka itil li anyen ankò. Monchè, monchè, teni ka pre fi a pou l ap tande sa n ap di yo. Ou pran yon premye kòb deja, ou pa ban m pyès lan. Ou pran yon dezyèm kòb deja, e chak jou, si ou pa di m on dimabe, ou di m on moun taw. M ap poze w kesyon. Lè w te ban m premyè ti kòb pou m te mete gaz machin nan, m pa t montre w foto fanm nan? Non, kounye a l ka konte kòb yo. Koute, e pa sa. Èske m pa t montre w foto fanm nan? Lòt blòdè a te di m talè a, lòt jou, li te di m, e pa tèlman fin ap depanse kòb mwen nan nèg konsa pou bay. Men ok. M pale, m fin pale. Men ok, men sa m te di w. Èske lè w te ban m premyè ti kòb la, m pa t montre w foto fi a? Ou montre m foto fi a, men. Men kiyès fi ou te wè nan foto a? Yo ka sanble wi, yo ka marasa tou wi. Non, m pa gen marasa, se li menm menm. M pa konnen, m pa konnen. Li rele Natou. Se li menm menm ki chwazi pou ou. E gen youn ki te gentan kase kou deja. Ou te gentan fè, ou te gentan prezante m pale deja. Wi. E si se pa mwen pou mwen menm ba ou pa gen fanm. M ale. Enben, Natou cheri m ale wi. Ale, men nan ankò? Men ok, ok. Fò eseye. Sanble 2 jou. E m gon travay m ap fè. Men m pa konnen. Hey hey kon pran konnen men zen. Se pa anyen cheri, se pa anyen. Misye se yon nèg, misye se yon nèg k ap travay avè m. Se yon k ap travay avè w la. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Nan, n ap pale, nan, n ap gentan pale, n ap gentan pale. Nan, n ap gentan pale. Ok, jere biznis travay ou tande. Ah cheri! Ok, m ap rele w tande, m ap rele w pou n pale. Ou wè sa w fè? Kèt mesye, gad sa misye fè m mesye, oh manman. Ah misye blou mesye, misye blaze m menn ah. Men malgre sa m gen nimewo a kanmenm, m ap eseye rele l. M ap konvenk li wi, m ap konvenk li. Yo pa gen anyen nan tèt yo, sèvèl yo. M pral vire lòlòj la, m pral ba l pawòl, m ap bon sou li wi. Men ok, m ap ba w. Ebyen, eh. Sa n ap fè? Misye se frè w? Non, misye se yon zanmi. Yo rekonèt, li pa, non, li pa menm, li pa. M ka poze yon kesyon? Misye ka rete m pa renmen avè w? Non. Ah bon, e se sa m te bezwen. Men ok. Natou, nimewo telefòn ou an, l ap difisil pou m ta konnen? Ou ka make l an espanyòl? Woy, espanyòl la. Ban m make l pou ou. Espanyòl la pa rive m menm non. Genlè se ou k pral montre m pale espanyòl la wi. Ay misye montre m pale 4 mo espanyòl pou 4 milyon. Wè nan ki eta m ye? Wè men nimewo sa. Ok. W ap annik. Ok. Wè m met menm non m mete sou li, Natou. Ok. W ap annik rele m. Ok. Epi n ap pale pi byen. Pa gen pwoblèm Natou. Pa gen pwoblèm. E papa m pral achte yon kay pou yon ti pitit la, donk fòk mwen ale ansanm avèk li. Paske. Ou pral akonpaye l? Wi, paske kan m fin achte kay pou ti pitit la, fò m fè papa m konnen m gon yon lòt moun nan vi m. Ebyen ok, anben, n a wè ankò yon lòt jou. Men m gentan konsidere M ap tann apèl ou. ou pou mwen wi. M mèt achte bag? Wi, wi, wi. Alò pa gen pwoblèm. Ok. Anben ok Natou, m ap call ou. Anben ok, ok. Ok, ya. Ok.